Boul Sent Roslin pou 17 janvye 2026, kòman nou ye tout fanatik boul se yo, chak grenn zanmi ki pral gen chans tonbe sou videyo sa a zanmim, pa bliye zanmim siw poko abòne, fè sa kounye a zanmim, tape dwèt mwen nan bouton s'abonner a, ou kapab jèm videyo sa a, patajel bay plizyè zanmi zanmim epi repibliye videyo a metel nan favori. Zanmim pou 17 janvye 2026 sa a, nap gen Sent Roslin kap fete nan dat sa. Ebyen se boul sa yo m pote pou nou. Premye boul la se sa nap gade sou ekran an la zanmim ki se 21 12 21 zanmim. Se premye boul nap gen pou nou jwe pou sen sa zanmim. Boul nap gen ankò zanmim se dezyèm boul sa nap gade sou ekran an la fanatik mwen yo 31 zanmim 13 31. Mwen repete l konsa se le fè ke pou nou kapab sonje lè nap jwe boul sen yo pou nou mete revè. Nimewo vip nou se plis 509 48 95 73 07 zanmim pou kèlkeswa zanmi ki ta renmen pale ansanm avèk nou zanmim. 29 92 ankò fanatik mwen yo se lòt boul nap genyen pou nou kapab jwe pou fèt Sent Roseline kap fete 17 janvye 2026 la. Pa bliye zanmim, meyè fason ou kapab sipòte travay sa zanmim, yonn nan meyè fason yo, Se lè ou pran sanw ou fin gade videyo a, ou like, ou pataje, ou abòne ok. Sa trè enpòtan, fòk ou abòne ansanm avèk paj la pou pa janm rate okenn videyo boul sen nap gen poun pote pou ou zanmim sou paj sa. Nap avanse ankò fanatik mwen yo avèk 36 63 zanmim se lòt boul nap genyen poun mete nan fich nou zanmim pou 17 janvye 2026 la zanmim pou fèt sen Roseline zanmim. Zanmim, n ap avanse ankò fanatik mwen yo avèk lòt boul, lòt loto 3 chif. Ok, nou pral pati avèk loto 3 chif fanatik mwen yo. Loto 3 chif nou pral gen pou n frape pou fèt Sent Roseline zanmim. Se 5 21 512, 5 21 512, ok. Se premye loto 3 chif n ap gen pou n frape pou fèt sen sa zanmim k ap fete 17 janvye 2026 la fanatik mwen yo. Zanmim nan sa k gen pou wè avèk boul sen se la wap jwenn tout enfòmasyon de sen yo zanmim se la wap jwenn tout nimewo sen yo zanmim se abòne pou pa rate videyo nou yo 5 31 513 m toujou di nou sa e pa bliye tou e m toujou pote konsèy sa pou nou tou lè yon sen ap fete sa ka rive Ok byen di nou sa ka rive boul li soti avan dat la oubyen soti nan dat la soti aprè dat la sitou sen ki konn ekstrèmeman pwisan yo ki trè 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 popilè yo ok nap konprann byen sa m di nou an sitou pa egzanp si nap pran egzanp de sentàn sa ka rive boul li tonbe avan oubyen li tonbe aprè konsa tou pafwa yo konn tonbe egzakteman nan dat la. Lè sen an popilè epi boul li pwisan anpil. Ok 4 63 4 36 ok se loto 3 chif se dènye loto 3 chif nap gen poun jwe. Zanmim abòne like pou plis videyo.